sa baz la la? Baz la genlè vle kraze, man. Sa k ap pase la, man? Kot ti patnè a, man? M pa wè nèg yo. Kot nèg yo ye, mesye? This is what it is. Yo. Inspiré pa Bensito. Harry Records, baby. Yo. Sa k ap fèt, man? Ah, monchè, man, baz la genlè kraze, man. Depi maten m chita la, man. Avanse, avanse, ban m fon ti chita, man. Yo, ou chita la, man. Ah, monchè, ou pa ban m bri, man. Se kounya m chita la. Mwen pa ba w bri, bon, nou konnen kot baz la ye, m ap tann nou nan baz la, man. Ah, monchè, se kounya m chita la. Yo, kot medam yo, man? Yo, pandan w ap di sa la, man, m bezwen wè de medam pou m pale ansanm avè yo la, m pa jwenn menm, non. M blanch, man, m pa gen kenn ti fanm menm, menm, man. Ah, monchè, se. Eh, man, bon, m konn esplike w sa pou di medam yo, man. Ou genlè pa janm bon sou ni goun nan medam yo, man. Ah, monchè, se ou pou jere m medam yo, man. Ou konnen m pa gen fanm, man. Se ou pou jere m yo, man. Paske m nan moman la, m pou kò m, man. Ah, men ou gen dlo nan bouch ou, patnè? Ah, monchè, ou ka ban m kèk ti pawòl pou m di fanm yo, man. Oh, oh. Tann dat nou nan baz la, ou wè kijan nèg fè aksyon, man. Osinon, fè aksyon a pòch ou. Ah, m pòch, man. Ah, yo, wè, mwen, m pa gon goud, man. E m pa gon goud m ap ba fanm yo, man, non, man. Gad misye. Kouman? Bon, ou gen pwoblèm bouch, man. Ah, monchè, mwen, bon, ou gen pwoblèm bouch. Gade pou wè, kite kèk ti fanm, kite kèk ti fanm rive pou wè kòman m pral jere yo. Ou pral wè kòman m pral rive sou yo, man. Ou pral wè. Bon, yo, ban m ba w, kijan w pral sou medam yo? Ah, monchè. Ah, ou pa wè sa m wè la. Bon. Ah, fanm, bon, ou pa konn pale, ou pa konn pale. Gad de bèl timoun menm k ap pase la, bro. Sa misye pral la? Ah, bon, ou gen pwoblèm bouch. Ou pa ka pale ak fanm yo, menn. Se mwen k pou rive ansanm. Ah, ok. Se mwen k pou rive la, menn. Talè, talè, ou pral wè sa k pral pase. Ah, men ok, ya, m ap ba w opòtinite a, m ap ba w opòtinite a. Men, ou p ap rive an soufri an mawozo non, papa. Ah, monchè, gade pou m wè, m ap pran fanm sa, menn. Fanm sa se fanm pa m li ye, menn. Gad misye. Pero ban m ba w yon ti bout bagay. Ah, monchè, ou pa bezwen di m anyen, m ap vini, menn. Ok, ou mèt ale. Ou pral wè kòman m pral rive sou fanm nan. Ou mèt ale. Girl, vini m pale w. Akòde m 2 minit jis pou m esplike w. Se konnen w pa konnen kijan mwen sonje w. Mwen ekri w mizik sa jis pou m fè w raple w. Si m pa t konnen, mwen pa t konnen. Lè m fin konnen w, ou fè m renmen w. Si m pa t renmen w, mwen pa t renmen w. Eskize m wi. Ou ka akòde m 2 minit, silteplè? Eskize m wi. Yon bagay m gen pou m di w, pandan ke m chita la ba ansanm avèk. Nou toujou ap poze pawòl, nou toujou gen pawòl lè nou wè. Non, pandan ke m chita lòt bò a la, m wè m ap pale ansanm avèk patnè m nan, epi m wè l ap pase. M wè nou de ap pase, epi m filtre 2 minit. Si nou pa t ap pase. Ah cheri, ou ka ban m yon chans, paske m vle di w bagay. Ebyen, di sa w ap di a. Ok. E avan tou, non pa m se Joel Tito. Non pa m se Gaby. Gaby. Anchante Gaby. Waw. Ou bèl wi cheri. Mèsi. Ok. Depi lè w ap vin anba a, m ap gade w menn. Depi lè w, nan fason ke w ap mache a menn. Nan fason ke w ap vin sou mwen, m chita lòt bò a, m ap pale ansanm avèk patnè pa m nan, m santi m filtre menn. M pa konnen, pandan ke w rive sou mwen, ah waw, m pa konn ak ki mo pou m esplike w, pou m di w. Sa w ap di. Ma chérie. Ou pa konnen, depi lè m wè w la, ou rive sou mwen, tout pawòl m te gen deja bloke. Cheri, ban m di w, m gen de pwoblèm k ap sakaje m la, k ap ravaje m. A chak fwa m wè pwoblèm yo, m santi m pa nòmal. E jodi a, m deside pataje pwoblèm sa ansanm avèk yon moun m wè. A pa non, wè linèt sa, yon linèt m achte trè chè. E pa nenpòt moun k ap pale avè w la a non menn. E pa nenpòt moun. Si w gen bagay pou w di m, di m pou ki m di w sa, mezanmi m ap tann mwen. Non, gade. Waw. Prese, prese, mache vit. Non, ou pa bezwen pè non. M pral di w sa m pral di w la wi. Men w ap fè m pèdi tan pou ki zanmi m nan ap tann. Gade, ou pa konnen chak moun m wè, depi m rive bò kote l, m pa konnen sa k fè sa, m pa janm gen santiman pou kenn fi non. Gad lèd tenten an, e pou sa ou fè m pa kanpe la m ap pèdi tan la? Non, m kanpe pou sa ou. Ti tan le, la rezon di pli fò ke lanmè a, fòk nou konnen. Fè m kalòt. Ann ale, gade m te fè malpwòpte a ou ba w ap pale tenten sa yo ye la. Yo! Yo! M bon menn, m bon. M bon, m bon, m bon. Ou panse je m te nan mouda m, m wè tout bagay, m wè lè yo ba w kalòt la. Sa w wè? Bon, m wè lè yo ba w kalòt la. Ah, monchè, ou pa wè anyen menn, ou pa wè anyen menn. m pa renmen monchè. Ou rive sou fanm nan, m panse w ba ou ta pou. Ou pa wè anyen, kisa w wè? M di w yon bèt li wè nan figi m la, epi Yon bèt li wè nan figi w, li mache rache grenn dan yon bèt li wè. M ta pou bon wè mwen, m ta pral. Bon pou jan m rive sou fanm nan jèn. Mwen m ta pral brase jodi a, men ou fè m pèdi. Mwen ta monchè. Kèt, gade yon pawòl mesye.